Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guy a Pòltugés la. Nou remèsye w ou menm ki toujou like, ki abòne e ki toujou kòmante pou eklèsi dout sou tout sa nou di yo. Nou toujou reponn ou e ou menm tou n ap envite w toujou abòne epi pa bliye pataje videyo yo jis pou w kapab ede lòt moun nan domèn nan pou yo pa tonbe nan men malfwa k ap pran pil kòb nan men yo. Jodi a, mwen konnen w ap poze kesyon sa, kilè randevou Brezil yo ap libere, konbyen kòb viza yo ap vann, epi ki pyès yo mande? Ebyen nou envite w rete nan videyo sa pou w kapab jwenn enfòmasyon sa yo. Avan nou pase nan videyo a n ap envite w, ou menm ki pako fè sa, pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou w kapab resevwa lòt videyo lè enfòmasyon yo tonbe, epi kite yon like, kòmante si w gen dout pou nou kapab rezoud sa ansanm. Vamos aprender juntos com LIF Guia Português? Vamos lá! Jan m toujou mansyone l, gouvènman Brezil la avèk OIM ki fè akò a pou Ayisyen epi BEVAG ki se sant kote pou al resevwa viza oubyen pou al aplike pou viza. Jan m te di l deja, wi, kontra viza li siyen 28 desanm 2020 a 190 jou itil. Gen anpil moun ki mande m kilè randevou yo ap kòmanse bay. Mezanmi OIM pako janm libere l jiska no jou. Se pou tèt sa mwen di w abòne pou w kapab jwenn li. OIM pako janm libere l jiska no jou. Epi nimewo telefòn nan tou ke m konnen w enpasyan w ap tann nan men m, mwen pako jwenn li pou ou. Osito ke l tonbe, mwen menm pèsonèlman m ap gentan jwenn li pou ou. Yon dokiman ke yo mande ki vrèman konplike aktyèlman la pou Ayisyen ki pral fè aplikasyon viza Brezil, viza imanitè pou Brezil la, se lèt de travay oubyen referans travay. Malgre OIM konnen sitiyasyon popilasyon ayisyèn nan ke 90 pousan pap travay, ebyen yo konplike dosye a. Pou m raple w e pou m eklèsi w, malgre randevou yo pako libere pou pase nan vwa legal pou al fè l, viza yo kòmanse vann depi anlè, e yonn nan pyès malgre se yon moun ou peye byen chè pou l fè w jwenn viza, ebyen li deklare w fòk ou peye yon kòb pou l fè lèt de travay lan pou ou. Mwen genyen yon egzanp de yon lèt de travay ke yon moun fè e li depoze nan anbasad la pou l jwenn viza ki siyen sou nouvo akò a. Lèt sa, si w p ap travay, mwen konnen ke w pa t ap travay tou, e fòk ou genyen l, paske se yon obligasyon, se yonn nan pyès yo yo ogmante. Si w pa genyen l, mwen envite w kòmante kounya la di mwen vle epi m ap antre an kontak avè w pou m montre w yon modèl ke yon moun fè l e li gen tan depoze pou viza ki t ap vann 1300 dola yo. Pa bliye, polis federal te mete bouch nan bagay la, ebyen nèg yo te oblije fon ralanti la pou yo defini pri viza yo. Jan m te di w la, pri viza pa t ko janm defini, men se OIM ki te toujou gen yon frè de 60 dola li te toujou takse depi 2014, depi dè tan, men pri viza yo pa ko defini. Ou menm ki ta renmen jwenn fòmilè lèt de travay sa, ebyen kòmante di mwen vle l epi m ap antre an kontak avè w paske mwen p ap afiche done pèsonèl moun sa. Kòman w kapab fè sa pou pi fasil? Ou kapab pran menm referans lèt sa, ou kapab tape menm referans lèt sa, epi w al kote yon moun ki gen yon konpayi oubyen yon biznis pou fè li siyen pou ou, fè li met so pou ou, se si e sèten l ap toujou mande w yon ti kòb pou li mete so konpayi an atestan ke w t ap travay avèk li. Pa bliye, ou menm ki pral fè yon demand viza pou Brezil nòmal, si w pa prezante pyès sa, dezole ou p ap kapab fè l paske menm lè ou peye yon raketè pou fè w jwenn viza, ebyen yo oblije mande w li. E raketè a, si w di l ou pa genyen l, li pran 70 dola ameriken nan men w. Ou menm ki pa gen kòb sa, Pi bonè se granm maten, rantre an kontak avè m nan kòmantè a sou YouTube, epi m ap prezante w yon fòm, yon fòmilè lèt de travay ki valide, ok, yon fòmilè ke yo gentan asepte, paske gen anpil paspò nan anbasad lan la ki gen viza men ki pako libere paske kòd viza pako valide pou Brezil. E w konnen nan moman la, depi yon moun gen viza nan men l, se pye l l ap lage paske peyi Dayiti de jou an jou bagay yo ap vin pi mal ok. Se poutèt sa mwen toujou envite w abòne ou menm ki pat ko fè sa abòne aktive ti klòch la. Osito ke enfòmasyon yo sòti ebyen nan demen mwen menm m ap gentan enfòme w. M konnen ke w pral mande m kòman m fè gen enfòmasyon sa yo ebyen m ap di w dèyè mòn gen mòn, sa w konnen mwen pa konnen, sa m konnen ou pa konnen, se poutèt sa nou yonn sipoze kore lòt, nou yonn sipoze ede lòt pou nou kapab avanse. Mwen remèsye w ou menm ki pran le swen pou gade videyo sa e m konnen w ap pataje l avèk yon zanmi w pou ede l tou paske li gen bezwen kite peyi a, bagay yo pa dous, ebyen pataje videyo a tout tan w kapab jis pou kapab fè plis moun touche pa videyo sa. Nou remèsye w an gwo se te DG Francisco sou chanèl LF Guy Portugues la. A la pwochèn pou yon lòt videyo enpòtan konsa. Beleza? Tchau!